your girl Sophia. Nou ka salye se zanmi nou Sophia. And this is your girl Bree. Bree. Ok, m vle di mèsi avèk tout moun ki abone chanèl mwen an. E ou menm ki poko abone, pa pran tan, pa pèdi tan, abone, like, pataje l, sè w, frè w, matant, tonton, tout moun, tout moun, tout moun pataje li, ban m love la, share li. Anpli tou, kite yon kòmantè anba videyo sa mwen. Se bay videyo sa 500 like, mezanmi, fè l mache, fè l mache. Anpi tou, si w ta renmen fè mwen, si w ta renmen pou m ta fè yon pi bèl videyo, ekri m, kòmante m, kòmante sa w ta renmen m fè a anba videyo sa, oubyen al inbox mwen nan Facebook ou Instagram pou di m kisa w ta renmen pou m ta fè. So anyway guys, so ti sa sa m konn sa m gen. Depi w avè m, ou gentan konn kisa l ye. Anyway. We're gonna prank. So videyo m gen pou nou jodi a, kote mwen pral prank manman m avèk papa m. M pral rele yo. Ou konnen imigrasyon nan lari ap arete moun, bagay sa yo. So m pral rele manman m, m pral di imigrasyon pran m. Papa imigrasyon pran m, ke m ap kase, mwen m pa vle fè l non, m gentan konnen yo pral joure m, ke m ap kase anpil. So anyway, m pral eseye pran chans lan pou m fè li. M pral wè ki reyaksyon manman m ak papa m. But, moun ki konn manman m deja, ka, yo pa menm bezwen di sa manman m, yo pa menm bezwen vin pran tan, yo gentan konnen kisa manman m ap di kanmenm, yo gentan konnen, depi w konn manman m, ou pa ka pa ri, l ap fè w ri. So anyway, m pral moute sou li kounye a la, guys. Let's go. So, e telefòn tifi m nan, m ap itilize. M ap itilize telefòn tifi m, m ap itilize telefòn tifi m nan. M ap itilize telefòn, m ap itilize telefòn Brianna. So, pou m al rele ti granmoun nan ki t ap pale avè m, so. Ki t ap pale ansanm avè m. M pral itilize telefòn Brianna, so m ka kòmanse videyo a. So, mete bagay ou a so I can use it. Carry on. Did you put it? Okay, let me go on what? I'm gonna call my mom. Right. But I'm gonna come. M pral rele manman m kounye a. I'm gonna come back. Go. Ale. M pral rele manman m kounye a. Pou m wè ki reyaksyon granmoun nan. Pou m wè ki reyaksyon. Kote bagay Brianna sa ye la li menm? Ok. M jwenn li. M jwenn li. M jwenn li. Mezanmi, granmoun pral joure m. But fò m ret serye. Kote, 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 kote. Brianna, where's grandma number? I don't see it. Oh yeah, it's in the bottom. Okay, I see it. I hope she's answering. Okay, yeah. Good, yeah. Alo? Sa k gen la man, kòman w ye? Mwen la kote, m konnen, kòman w ye Sofia? E konnen Brianna, oh, ma petite fou? M konnen Bri-Bri, wi. On bagay m rele m di w la, manman. M pa nou m vin ap sot travay. M wè imigrasyon mete papye nan pòt lakay mwen, mwen. Poukisa? Oh, m wè non m ladan kareman. Poukisa? Pou mwen menm pou depòte m, ala m di bon m gen papye, migrasyon voye ekri m pou yo depòte m, bagay sa yo. M sezi, m annik pat lakay la, m wè papye a nan pòt la, m wè papye a nan pòt la, m di oh, m panse moun kay yo met papye a nan pòt la. Lè m ta m ouvè papye, m wè make imigrasyon, yo mete non m, tout bagay, enfòmasyon m, tout bagay nèt. Apre sa, yo di yo te vin la, yo pa jwenn mwen. M pa konn si y ap retounen ankò. So kisa m fè la se bagay m fè m gentan fè yon malèt la, m pral kit, m pral lage kò m yon lòt kote. Paske yo gentan konnen kote m ye, m pral lage kò m yon lòt kote. M pa konn kisa m fè, m pa konn kisa m fè. I don't know, yo di yo mete papye, yo di pou yo depòte m. Kisa w di m la pitit fi m? Wi manman, m pa konnen, m sezi. M pa konn sa pou m fè mwen la, so m pa konnen, m pa konn, m gen papye, si m pa t gen papye m te ka di ok, but m gen papye. Non. Mezanmi Sofia ou fè tout m ap bouyi pitit mwen. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Non, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm paske m ap pran avoka paske m gen papye nan peyi a. Si m pa t gen papye, ok, m sitizen nan peyi a, m gen papye. Si m pa t gen papye, m te ka ba tèt mwen pwoblèm. So m just pral yon kote paske yo gentan konn kote m ye. M ap just kite kote m ye an pou m al yon lòt kote pou pa yo ki pran m. Bon, enben kisa w ap fè la? Kote w pral lage kò w la? M te di m ta pral Delray Beach, m ta pral kot Nini an. So, m te gentan rele travay la, m di m p ap ka vin travay ankò. Bagay sa yo, pou yo ban m kèlke semèn off pou m ka jere sa. Ou nan travay? Ou pa al kot Nini yon avoka? Manman! E timoun yo? E pa vre? Manman! Alo, cheri. M pa renmen sa w ap fè kè m rete. M pa renmen sa w fè Sofia a mache. Tout kè m gentan ale wi. Bon manman, ou konnen m gen papye nan peyi a ke w ale. Ah Sofia m di w fon mwen e kè m ou pa wè la. M pa renmen sa w fè a. I love you. I love you. It's a prank. Sophie, monchè, ou pa ta fè m sa menm. It's a prank. Guys, I'm coming back. Manman, men ok, m ale. Ou mèt ale. I love you. I love you too. Okay, bye bye. Bye. Li fè kè m ale vre wi. M santi e zantray, ou wè tout lè m gentan fè. Guys, we got her. Men Brianna ladan tou. I love you, pitit fi m. Anben, ok. I love you. Anben, ok. Mete djòl ou sou pit la. I love you, wi. I love you. Wè, m gentan di kot timoun. I love you too, bann djòl long. E pa ti chè ti plezi la, non. Anben, ok, m ale. Oh. Ale non. Anben, ok, bye, adios. Hasta mañana. Bye. And Bye, bye. Okay, she look. Ok, guys, anyway, nou ka wè manman sezi. Li vrèman sezi. Se yon moun ki vrèman sansib. Li sansib anpil pou pitit li. Li sansib anpil, but sa m te expect, sa m te panse l t ap di an, li pa di l. M panse joure l t ap joure m, li pa joure m. So, m gentan pran granmoun sa li pou pran konsa, fè l sezi l joure. Kounya la, guys, m pral pran papa m. So, m te di m t ap pran de moun. Papa m, papa m, granmoun sa, oh Bondye. Èske m ka pran granmoun sa? M ap wè si m ka pran. Granmoun sa, li vrèman, vrèman konplike, pa jwe non. Baby, come here. Papa m vrèman konplike. I'm telling you. Mwen wè sa papa m pral di. Baby, come here. M pral pran papa m. M pral pran papa m. M ap reflechi, m wè kisa m pral di papa m. Ok, m ap di menm bagay la toujou. M ap di menm bagay la. M pè papa m. But manman, mwen relax ak manman. Mwen relax ak manman anpil, anpil. Nou relax anpil. But papa m. Papa m. And after, when you're done, you gotta take this off your phone. No. Yes. I had for a long time. No. I'll show you it. Okay, let me call my daddy. Yeah, guys. Shh. I'm gonna call my daddy. I'm putting on speaker. Ah, no, m pral put sa nan video sa anyway. Shh. What his reaction is? Alo? Alo, bonswa, pa. Bonswa. Kòman w ye? Sa Ah, m pa renmen m di w la, wi. Oh, m pa konnen, m wè m vin la, m jwenn yon papye imigrasyon nan pòt mwen an. Yo mete, apre yo mete non m, non m ki nan papye imigrasyon pou depòtasyon. Non. Yeah, m di genlè moun yo fè erè. Oubyen moun ki te ret nan kay la. Genlè sa, e moun ki te nan kay la deja, ou non w ladan li? M ko yè kòmsi m wè non m ladan li. Kouman non w ladan li la? E sa m wè. Genlè e ke twonpe yo twonpe paske m fèk vin, konnen m fèk vin nan kay la, m fèk vin nan adrès sa, yo ka panse mwen menm, e moun nan sa. Non, anben, oh, oh, ou pa m pa konprann. Ou an afè a moun isi? Mwen menm, ou konnen m pa an afè ak moun isi, papa w ap di m an afè moun isi. Ou genlè se yon erè oubyen ke kèk moun ka fè sa tou wi, men kèk moun ka fè, ka vin foure l nan pòt ou a tou wi. E moun sa ta renmen pou m ta depòte? Enposib, paske m pa kwè yon moun te ka fè yon aksyon konsa aprè de sa, ou konprann? Moun nan ka fè espre li mete l nan pòt ou a tou wi. E pa vre. It's a prank. Wi. E pa vre. E jwe m ap jwe. Oh, jwèt sa ou pa sipoze fè yo menn. On gwo bagay li ye, w ap pale la menn. Jwèt sa ou pa fè yo menn. Sa fè sa. Oh. E madichon w ap ba tèt ou la, wi. Bon, m gen papye m ap ba tèt mwen madichon. Non, non. Ou pa bezwen gen papye pou ba tèt ou madichon. Gen valè moun ki gen papye nan men yo, menm citizen la, ki annafè. Ki annafè. Mwen wè sa yo di konsa ke menm gen anpil moun ki te rezide. Kounye a moun yo vin citizen akoz kounye a yo kouraj citizen dekwa ke pou yo pa depòte yo. Kounye a moun sa yo te gen bagay depòtasyon deja, te gentan gen depòtasyon, kounye a la yo vin rezide, vin pa rezidans. Kounye a la moun sa yo la pou depòtasyon, pa tande? Enben papa m. Moun sa yo la pou depòtasyon. Ni gen moun ki citizen, ni gen moun ki rezidan tou. Enben m pa youn ladan yo papa. Se yon prank m t ap prank ou. Ou pa youn ladan, w ap chache youn ladan, w ap jwenn li tou wi. Ou k ap mete m? Ou pa nou k ap mete w, mwen, sa w ap chache, sa w renmen. Ay! Enben ok. Enben ok. Bye bye. Love you. He didn't feel. Guys, like, papa m, like, e konsa li ye. Pa gen konnen sa pa ka fèt paske m pa an afè. Mwen mande si m an afè, m pa an afè, bagay sa yo, m pa fè. M pa moun ki dezòd, k ap chache pwoblèm avèk Leta isi. Se sa l mande. Kote m wè manman m gentan sezi, papa m kalm, m se yon moun ki dou, ki kalm, bagay sa. Jan m te parèt sou li a, m pa vle parèt sou li, papa m gentan konnen m pral fache, granmoun sa pa mal pou sezisman, pou l tonbe, bagay sa yo. So se sa nou wè, nou wè reyaksyon manman m, pa manman m nan pran pi bèl. Nou wè reyaksyon mwen, wè reyaksyon papa m, guys. Ba videyo sa yon pi bèl like. Si nou ta vle m rele, si nou ta vle m fè yon lòt videyo pou m rele plizyè moun pou m di sa, ba videyo sa 300 like, pataje li, 10,000 share li, epi tou m ap ba nou pi bèl videyo. Right? Yep. Anyway, guys, thank you so much. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. For watching. Mwah. Mwah. Bye, guys. I see you n ap pran lòt videyo. Yo.